ka konprann ou mwen menm. Tankou ou te gentan fin dakò, m konnen sa p ap fè w byen. Ok, men fò w ka kontinye aksepte sa. M pa konnen pou konbyen tan, paske l ap toujou vin la, m p ap ba w manti. Lè fini tou, an pasan, Sandra, m pa konnen, tankou jan m di w, se yon moun ki okipe deja. M pran responsablite, m vin viv la ansanm avè w, se pa t menm yon bagay m te vle fè, non. M te vle fè. M p ap ba w manti. Ou pa t vle fè M ap straight up ansanm avè w, non. Non, m oblije fè l paske w ap fè sakrifis sa pou mwen. W ap fè l pou mwen. Se len fè pou lòt. E sa k fè m dakò pou m vin viv nan kay la ansanm avè w. Lè fini tou, pa bliye tou Sandra, moun nan se yon nurse li ye. Ok? Li gen aktivite nan men l, tankou jan m di w, se leve m bezwen leve l. Yes, m bezwen leve l, e si m panse si m leve l l ap bon pou ou tou. Angie, bagay bezwen leve sa, se pa tout moun ou panse ou ka leve. Ou gen dwa panse ou ka leve fi an, poutan se fi an k vin leve m la, vin vòlò tout bagay anndan kay mwen. Ya, moun sa pa moun pou sa, cheri. Li pa moun pou sa, ou konnen l? Bon, m pa ka di m konnen. E li menm tou l pa rekonèt ou. Li konnen w, èske l konnen se leve w pral leve l? Non, ban m di w cheri, ban m di w cheri. M pa kwè li se moun pou sa. M pa di w l se moun pou sa, m just di w pa konnen l tou. Ou pa konnen l. Tankou, ok, ban m di w. Dayè, ou tou deja ban m manti deja. Ou di, ou pa t ban m manti? Ki manti? Ou te di m se nurse ou ye. Oh, kounya la. Ou te di m se nurse e poutan se yon sekretye ou ye. Nou menm mesye yo deyò a. Se sa n ap chache, n ap chache, n ap chache enterè, n ap chache kras. E tchetche, men kòman w fè konnen m di e tchetche? Kòman w fè konnen? Paske m dekouvri sa. How? Paske m dekouvri sa. Kòman w fè konnen? Èske se pa sa w ye vre? Èske m te mete w chita mwen rakonte w? Yes or no, èske se pa sa w ye? Ok, menm ke se te e tchetche m ye. Ok. Kay sa la m pa peye l, m pa peye tout afè m. Ki diferans? Donk ou ban m di w cheri. Mwen.